Pastè, pastè, pastè! Kote m vin la? Kòman w ye? M byen wi Jack la, sa k ap fèt? M anfòm pastè. Mwen menm kote m vini pou sè Jacqueline avèk Jocelyn. Kòman frè Jocelyn renmen avèk pi bèl fi nan legliz la? Pi bèl tifi nan legliz la, kòman l fè renmen avè l? Men ki mal ki gen nan sa Jack la, si de jèn renmen legliz la, e poutèt sa w vin devan lakay mwen an, w ap rele m si fò konsa etanke premye dyak legliz la, epi w ap rele m fò konsa, sa k genyen? De jèn renmen legliz la, kisa w vle m fè nan ka sa a? Pastè m vin kote w la e paske m vle pou w rele l nan, mete mesye sa nan komite rapid vit epi tou kraze bagay sa. Kòman nan komite a dyak la? Si de moun renmen, ou pa konn kisa labib di nan 1 Korentyen 7? Se pou chak moun, se pou chak gason pran madanm yo, chak fanm pran mari yo. E ki mal ki gen nan sa? Ou pa konn depi moun yo renmen, yo pral fiyanse de lòt semèn nan pou marye yo, yo pap tonbe nan peche? Sa se yon bèl bagay wi. Lòt semèn nan la nou pral marye yo. Se yon bon bagay li ye. E sa m pa bezwen wi. E sa m pa vle, e sa k fè m di w fò w rele nan reyinyon rapid la. E nan sa m pa vle a. An si yo pral marye, ou pa vle l, poukisa djaka? Kisa w genyen? Apa w fè jalouzi? Depi lè m te pral, ou pa t wè jalouzi l te? A di w pa wè sè sa mwen l sanble? Ah non, olye de yo m pral sanksyone, se ou m ap sanksyone papa vagabon. Ou wè m pran w la. M pran w la wi.